Bonjou tout moun. N ap di w byenveni sou chanèl la ki se Tout Enfo. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou 7 kote nan mond lan ki entèdi pou moun vizite. E òganizasyon sa yo kenbe yon pakèt sekrè ki pa janm devwale. E òganizasyon sa yo prè pou yo fè tout bagay pou sekrè sa yo pa devwale. E si yon moun ou al eseye dekouvri sekrè sa yo, pa gen lòt bagay k ap tann ou ke lanmò. Jis avan nou kòmanse videyo a, n ap di w pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa, pou w ka fè pati kominote nou an e pou w ka jwenn tout dènye videyo nou lage yo. An premye pozisyon nou gen Coca-Cola. Coca-Cola se youn nan bwason moun plis konsome nan mond lan. E sa ki pi etone tout moun, bwason sa yo pa janm vle di a kisa ke yo fè l. E se sèlman 2 moun nan mond lan ki konn a kisa yo fè bwason Coca-Cola. Anndan konpayi kote yo fè Coca-Cola a, gen yon dokiman ki kache anndan l. Se nan dokiman sa yo ekri a ki engredyan yo fè bwason sa. E 2 moun ki konn a kisa yo fè bwason sa, yo pa gen otorizasyon pou yo sòti ansanm. Yo pa gen dwa pou moute menm avyon ansanm. E yo pa gen dwa pou moute menm machin ansanm. Paske, si 2 moun sa yo mouri menm lè, Coca-Cola p ap fonksyone ankò. E 2 moun sa yo, yo toujou gen anpil sekirite ki akonpanye yo. Se sèlman 2 anprent moun sa yo ki kapab ouvri kote dokiman sa sere a. Nan dezyèm pozisyon nou gen Vatikan. Vatikan se youn nan pi gwo mistè ke mond lan konnen. Vatikan, se yon gran eta nan peyi Itali, e anndan eta sa, gen yon mize ladann, ki tou pote non l ki se Musée de Vatican. Anndan mize sa, gen plis pase 250 000 dokiman sekrè ki kache anndan l. Gen nan dokiman sa yo ki revele lavi sekrè pap yo. Gen lòt nan dokiman sa yo ki kache anpil pati nan Bib la ke yo pa vle pou moun konnen. E gen anpil lòt liv ladann ki gen anpil sekrè. Se poutèt sa, li entèdi pou pyès moun pa antre ladann. Se sèlman moun ki otorize ki gen dwa antre ladann. E si yon moun ou al eseye antre anndan Vatikan, ou pa gen lòt bagay k ap tann ou ke lanmò. An twazyèm pozisyon nou gen yon il ki rele Niau. Niau se yon bèl ti il ki parèt kòm yon andwa pafè pou moun al vizite e al pase vakans. Men an reyalite, li se youn nan andwa ki pi danje nan mond lan. Il sa se pou yon fi ki rele Elizabeth Sinclair Robinson. Fanmi sa te achte il sa nan ane 1863, e depi lè sa, pyès moun pa gen otorizasyon pou antre ladann. Nan ti il sa gen yon pakèt endijèn k ap viv ladann. E moun sa yo pa dakò okenn lòt ras vin viv nan mitan yo. Moun sa yo pase tout tan yo ap viv sou ti il sa. Yo viv san kouran, san entènèt. E si yon moun ou ta eseye antre nan il sa, ou ka riske menm pèdi lavi w. An katriyèm pozisyon nou gen Valbad. Valbad se yon bank ki nan yon peyi yo rele Nòvèj. Sa ki pi etonan, bank sa se pa yon kote yo sere lajan, men pito manje. Li se youn nan pi gwo òganizasyon sekrè nan mond lan. Li sitiye sou tèt yon mòn, e yo depanse anpil lajan pou yo bati bank sa. E yo kreye bank sa, se pou si gen yon katastwòf natirèl ki frape mond lan, oubyen si ta gen yon twazyèm gè mondyal pou yo pa mouri grangou. E anndan bank sa, yo sere anpil manje, e li strikteman entèdi pou yo antre anndan bank sa. An senkyèm pozisyon nou gen Bohemian Grove. Bohemian Grove la se yon andwa ki sitiye nan zòn Kalifòni Ozetazini nan yon forè. Se yon pakèt moun rich ki reyini nan andwa sa. E nan andwa sa, se prèske tout gwo lidè nan mond lan ki reyini ladann. E sa gen plis pase yon syèk depi y ap fete andwa sa. E te gen yon jounalis ki te arive antre anndan andwa sa, san okenn moun pa t konnen kijan li fè antre. Li te filme yo an sekrè. E nan videyo a, li montre kote y ap fè seremoni vodou e y ap fè sakrifis. Daprè lòt rimè, yo di se moun sa yo ki kontwole mond lan, se moun sa yo ki pou chwazi ki moun k ap dirije mond lan, e zòn sa strikteman entèdi pou moun antre ladan. An sizyèm pozisyon nou gen zòn 51. Zòn sa se yon zòn ki vrèman sekirize. E anpil moun fè konnen se la yo sere anpil gwo dokiman nan mond lan. E daprè lòt enfòmasyon yo di sou zòn sa, yo di se ekstraterès k ap viv ladann. Ekstraterès sa yo, se pou gouvènman ameriken an y ap travay. E lòt enfòmasyon yo fè konnen ke se zam nikleyè yo fabrike anndan andwa sa. Zòn 51 an se yon zòn ki pi pwoteje nan mond lan. Li pwoteje pa yon pakèt sòlda ameriken. E sòlda sa yo resevwa lòd depi yon moun eseye antre anndan andwa sa san otorizasyon, yo dwe tiye moun sa imedyatman. An setyèm pozisyon nou gen yon legliz ki rele legliz Sen Mari. Se youn nan andwa ki byen pwoteje nan mond lan. Okenn fidèl pa gen dwa antre nan legliz sa. E ou konn poukisa? Paske anndan legliz sa gen yon kòf ki rele Arche de l'Alliance. Daprè istwa ke yo rakonte, ach sa sòti jis nan peyi Jerizalèm. Ach de Lalyans sa, se te de wòch ki se yon labib Bondye te ekri 10 kòmandman yo bay Moyiz. E kòm pyès moun pa gen dwa pou antre anndan legliz sa, pyès moun pa janm konn sa ki anndan l tout bon vre. E anndan legliz sa, gen yon sèl moun k ap viv ladan l, ki se yon mwàn. E li pase tout vi l ap siveye tanp sa. Si andwa sa yo etone w, peze ti pous ble anba videyo a. E pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. A la pwochèn!